laj ou kite Okap? Bon, m pa vrèman sonje laj la, but m sonje m kite l an elemantè 2. Griyo oubyen pen ak kafe? Pen ak kafe kanmenm. Èske fi kite w pou razè deja? Non. Steezy oubyen Tony Mix? Tou de DJ, epi tou de patnè m, so tou de. Lè se yon fi ki rive sou yon gason, kòman sa rele? Jèn Jàn. Kiyès nan 2 mizik sa yo w t ap chwazi? Vwazin oubyen M pral nan peyi an pou yo? M pral nan peyi an pou yo for sure. Èske Trouble Boy konn naje? Wè, m degaje m. Bon, m naje. Anie Alerte oubyen Fatima? Les deux. Dekri ane 2017 lan nan 3 mo. 3 mo. Trouble Boy Hitmaker. Trouble Boy Hitmaker. 3 mo. Èske w fimen bòz? Non. Kisa w wè k feblès ou nan rap la? Diferans mwen, e se li k fòs mwen tou. Èske w pa janm gen anvi fè vwazen an ankò? Fò m te fè l deja. Kote w jwenn ide mizik M pral nan peyanm pou yo a? E s on reyalite ayisyèn, so m rakonte l nan mizik. Rutshelle oubyen Niska? Rutshelle. Ki pi gwo sekrè w? Pi gwo sekrè m, sè ke se sekrè m, ou pa ka konnen l. Kiyès ki enfliyanse w plis nan lavi w? E m panse ke mennaj mwen. Ki 3 bagay ou pi pè? 3 bagay mwen pi pè? E kèt. 3 bagay mwen pi pè. M panse ke se ipokrizi, trayizon, epi mechanste. Ki fi nan HMI lan ke w anvi flirte avè l? Cutiga. Kisa w te jwenn opòtinite pou te fè ou pa t fè l ke kounye a w regrèt? Fè vwazin nan. Ki pi gwo siksè ou akonpli jiskaprezan? Jiskaprezan, m ka di vwazin nan. E, so, tousuit aprè vwazin nan, m siyen 2 gwo kontra. So, vwazin nan. Ki moman nan pase w ta renmen reviv? Bon, m pa konnen non. Sa m te ka di, ki moman nan pase m mwen ta renmen reviv? E m panse ke yonn nan pi bèl moman de glwa m yo ke m pa vrèman raple m, but si yonn ta tounen ankò, l t ap fè m plezi. Ki pi bèl souvni womantik ke w genyen? Pi bèl souvni womantik mwen, m pa sonje, men pwobableman l ta sipoze yè swa mwen e mennaj mwen ki t ap fè lanmou.